Frape men w pli fò pou Lesenyè. Si w kwè Bondye fè gwo bagay pou ou, frape men w pli fò, frape men w. Sa twò piti. Frape men w pli fò pou Lesenyè. An nou kriye alelouya! Kriye beni swa Letènèl. An nou di glwa a Jezi. Di viv le sang de Jezi. Mèsi, ou kapab chita. Nou salye tout moun ki la, ki vin adore le Senyè ansanm avèk nou. E ou menm ki ap gade nou e pa mwayen platfòm nimerik yo, nou swete ou byenveni a la glwa de Dye. E nou kwè ke le Senyè li menm, li rezève de rich benediksyon sou lavi nou. E moman n ap pase yo, yo p ap an ven dan le Senyè. N ap pase moman sa pou nou kapab afèmi fwa nou nan Bondye, konfyans nou nan Bondye. N ap reyalize gwosè Bondye ke nou genyen an, Bondye n ap sèvi a. E se pa menm jan avèk lòt yo, en. Lòt yo gen zòrèy, yo pa tande. Yo gen je, yo pa wè, yo gen bouch, yo pa ka pale, yo gen men, yo pa ka manyen, yo gen pye, yo pa ka mache, men Bondye nou an, li kapab fè tout bagay sa yo. Se sa k fè nou kontan pou nou kapab adore le Senyè ansanm avèk ou. Nou salye tout moun ki la, les musiciens et le corps pastoral de l'église, les visiteurs, e nou salye w nan non Jezi de Nazarèt, e aswè a nan twazyèm sware a, anba tèm sa, Bondye ka fè sa. Bondye ka fè sa. Mwen, m kwè l ka fè sa. M pa konn si w kwè l, en? M kwè Bondye ka fè sa. E m kwè l deja fè l deja. Èske nou la avè m? E aswè a, dans le psaume 46, verset 2, Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Nou pral wè otè sòm sa. E aswè a, nou pral wè otè sòm nan. E otè sòm nan, se les fils de Corée. Les fils de Corée, sòm sa atribiye aux fils de Corée. Fils de Corée, kiyès yo te ye? Se te yon fanmi de chantres. Chantres. Menm jan w wè legliz la gen gwoup chant lan la, bakòp yo. E sistèm ki te, moun, ekip ki te okipe sa, lè sòm nan, a Jerizalèm, ekip ki te, tribi ki te okipe sa, se tribi Levi, ki te gen ladan l les fils de Corée, pwòp istwa yo, menm souliye la grâce de Dieu anndan lavi yo, byen ke ansèt yo, ki yo rele Kore a, ansèt yo, yo te rebele kont Moyiz. E yo te rebele kont Moyiz, e Letènèl te peri ansèt yo, granparan yo, yo te rebele kont Moyiz, Letènèl te peri, paske yo t ap di, nou, anpil nan nou menm gen kapasite. Èske sèl Moyiz Bondye ka pale avè l? Yo sitèlman pale sèvitè Bondye a mal, ansèt fils de Corée yo, kounye a la, Bondye fè tè a fann li vale yo. Li fini avèk ansèt moun sa yo, men se desandan yo ki epanye de danje sa, katastwòf sa, epi kounye a ki vin gadyen louwanj nan tanp lan. Desandan yo vin gadyen louwanj nan tanp lan. Dayè, leur signature sur ce psaume, Psaume 46, sinyati moun sa yo, li temwanye ke Dieu est un refuge, même pour ceux qui reviennent de loin. Bondye se yon refij, menm pou moun ki sot lwen. Bondye se yon refij li ye pou yo. Men byeneme, psaume sa, c'est un appel à abandonner nos propres efforts futiles et nos stratégies humaines pour laisser Dieu agir. Abandone pwòp efò fitil nou yo, estrateji imèn ke n genyen, hein, pou n kite Bondye aji. Bondye ka fè sa, se kite Bondye aji. Rekonèt sa souverènte. Lè w kite Bondye aji, ou rekonèt souverènte Bondye. E sa k fè m konprann gon vèsè nan Sòm nan, ki se vèsè 10 oubyen vèsè 11, selon vèsyon k nan men w lan, li di, Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Sa pale de la souveraineté de Dieu. Sa vle di ke admèt ke se sèl Bondye ki gen kontwòl ultime sur l'histoire et sur la nature. Souveraineté de Dieu, sòm nan pale. E youn nan fasèt nan souveraineté de Dieu ke nou jwenn anndan sòm sa a, se yon pwomès de viktwa. Promesse de victoire. Dieu déclare qu'il sera exalté parmi les nations. Cela garantit que peu importe la puissance de l'ennemi ou l'ampleur de la crise, la gloire finale lui appartient. Èske nou la avè m? Kèlkeswa grandè w te wè ènmi an kanpe, anplè l genyen, Bondye p ap epanye glwa l, l ap jwenn glwa kanmenm. E pou l jwenn glwa la, se lè l kòmanse pa retire nou nan sa n ye a. Se lè l kòmanse pa retire nou nan pwoblèm nou ye a. Se sa k ap fè Bondye jwenn glwa. An nou di alelouya! E lòt fasèt ki genyen an, non sèlman se yon pwomès de viktwa, men sòm sa pale de la providence de Dieu. Sòm nan pale de la providence de Dieu. Sa vle di, yon Bondye konn fè pwovizyon. Men byeneme, si Bondye pa t konn fè pwovizyon, mwen menm avè w, nou pa t ap la. Se paske Bondye konn fè pwovizyon ki fè mwen menm avè w kapab la. La providence de Dieu. Il n'existe pas dans la Bible un mot spécial pour exprimer l'idée de la providence. Menm jan anndan Bib la, ou te mèt vire tounen, ou p ap jwenn mo Trinite ekri ladan l. Ou p ap jwenn mo Trinite ekri anndan Bib la. Men mesaj ke mo a veyikile a l anndan Bib la. Èske nou la avè m? Li anndan Bib la. Dans la théologie chrétienne, la providence désigne habituellement l'incessante activité du Créateur qui veille sur toute sa création. Sa vle di, Bondye pa fin fè syèl la avèk tè a, Bondye pa fin kreye nou epi l vire do l li kite nou. Men Bondye ensesamman, li entèvyen dans la nature pou l kapab pran swen nou. Èske nou la avè m? Pou l kapab pran swen nou, li vini. Bondye reyèl. Bondye reyèl, paske lè m ap pale de la providence de Dieu, m pral pale de l'immanence de Dieu. Pale de la providence de Dieu, se pale de l'immanence de Dieu. Bondye, li alafwa imanan e transandan. La transcendance de Dieu, se yon Bondye ki elwanye de nou menm. La transcendance de Dieu, li di Bondye m nan, li pa ban, Bondye m nan, li pa pyebwa, Bondye a pa mwen menm, Bondye a pa wòch la, Bondye a pa sous dlo a, c'est la transcendance de Dieu. Yon Bondye ki elwanye, elwanye de la création. C'est la transcendance de Dieu. Mais Dieu pas seulement transcendant, il est aussi immanent. Menm jan Bondye lwen an, li bò kote nou. Menm jan Bondye lwen an, anndan lavi nou. Menm jan Bondye lwen an, anndan kè nou. C'est l'immanence de Dieu. Et Dieu, dans son immanence, li fè pwovizyon pou chak moun k ap adore l, chak moun k ap sèvi l, li fè pwovizyon, li gen yon gras espesyal pou yo. Li fè entèvansyon l lan lè l pou chak moun k ap swiv. swiv li nan imanans li, nan pwovidans li. Il maintient ses créatures dans une existence ordonnée, dirige et contrôle les événements et oriente tout vers le but défini pour sa gloire. Ou wè sa Bondye ap fè pou mwen, pou ou a, e pou glwa l. Èske w la, hein? Se li ki merite tout glwa. À cause de son nom. À cause de son nom. Hein? Se pou non l, pou glwa l. Hein? Se pou w ka di non glorifye nan syèl la, a tout kote, nan montay yo. Se pou non w leve byen wo, Senyè. E pou pawòl sa pa janm soti nan bouch mwen. E pou l pa janm soti nan bouch ou. Paske se Bondye ki fè sa. E pa lòt moun ki fè l, men se Bondye ki fè l. E pa dyab rasyal ki fè l, se Bondye ki fè l. E pa mari w ki fè l, se Bondye ki fè l. E pa madanm ou ki fè l, se Bondye ki fè l. E pa konesans ou ki fè l, men se Bondye ki fè l. En d'autres termes, la providence est la mise en œuvre du décret de Dieu dans l'histoire. Èske nou tande sa m di a, hein? La providence est la mise en œuvre du décret ou bien du plan de Dieu dans l'histoire. Sa vle di kisa? La providence divine est la réalisation dans l'histoire de ce que Dieu a décrété dans l'éternité. Tande? Pwovidans Bondye se reyalizasyon nan istwa, nan tan n ap fonksyone a, sa Bondye te gentan deklare dans l'éternité. Yè swa nou te wè sa nan 2 Wa 19 la, li di ke, n'as-tu pas appris que j'ai préparé ces choses de loin? Sa vle di dans l'éternité. Et que je les ai résolues dès les temps anciens. Maintenant, j'ai permis qu'elles s'accomplissent et que tu réduises des villes fortes en morceaux de ruines. Se sa, la providence. Bondye deklare yon bagay dans l'éternité. E Jérémie te konprann sa. Li di, je connais les projets que je forme sur vous, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Otè Sòm 60, vèsè 12 la di, avèk Dye sa n ap pale a, nous ferons et il écrasera nos ennemis. Èske w kwè sa, hein? Il écrasera nos ennemis. E nan Women 8, vèsè premye, li di, il y a donc maintenant. Pa gen kondanasyon pou mwen. Pa gen kondanasyon pou ou menm. E nan Kolosyen, l pral deklare, il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait contre nous. Il l'a cloué, l'a détruit en le clouant à la croix. Li livre yo an spektak. Nos ennemis sont dépouillés. Il a dépouillé les dominations et les autorités. Lè w di w li depouye yo a, livre yo piblikman an spektak. Lanpi women dalò, li te konn fè sa chak fwa yo al nan batay, yo bat yon peyi, yon wa, yo pran tout sòlda yo mare yo sou plas piblik, y ap trennen yo dèyè yo pou yo di, men defèt yo. Ebyen, alakwa, Jezi Kris antre nan kan dyab la, li depouye Satan a tout akolit li yo, epi l mete Satan toutouni dèyè l. Epi l di, gade, m ranpòte laviktwa sou li. E sa k fè, Satan le dyab pa ka bare nou. Dyab pa ka bare nou, paske nou nan plan Bondye. Baka pa ka bare nou, nou nan plan Bondye. Dyab rasyal pa ka bare nou, nou nan plan Bondye. E si gon demon k kanpe ki vle marye avè w, se pou w ka deklare, o non de Jezi, ou san zefè. Bondye ka fè sa. E l deja fè l deja. E l deja fè l de, ah, Bondye deja fè l deja. La providence de voir Dieu prendre soin, hein, du monde. Fò nou kapab distenge l. La providence de voir Dieu prendre soin du monde doit être distinguée du panthéisme. Kan m ap pale de l'immanence de Dieu, m pa vin fè Dieu sanble avèk la création. E sa k fè fò nou kapab distenge pwovidans lan du panthéisme qui absède le monde entier. Paske le panthéisme, li menm, li kwè ke, mi kwè ke nan men m nan se yon mòso nan Bondye a. Bwa sa a m ap kenbe a, chè a, se yon mòso nan Bondye a, gita y ap jwe a, se yon mòso nan Bondye a, chèz ou chita, se yon mòso. Non, nou distenge l de sa. Paske Bondye transandan. Amèn, wi. Bondye pa fè pati de la nati, men Bondye, li antre nan sistèm nan. Dans son immanence, li entèvyen. Alelouya. Fò w kapab distenge l tou du déisme qui le sépare. Le déisme, li separe Bondye de kreyasyon. Li di, m admèt ke Bondye kreye lemonn, men apre l fin kreye l, l ale, l bliye l. Ou tande le déisme, wi. Bondye fin kreye lemonn, apre l fin kreye l, l ale, l bliye l, epi l kite lwa natirèl yo. E yo k ap gouvène lemonn. Bondye pa gen kontwòl anyen. Men m di w, Sòm 46 la di Bondye, mwen menm, Bondye di, deklare m gen kontwòl. Bondye gen kontwòl. Si Bondye pa t gen kontwòl, lèzòm t ap fè gwo panpan nèt. Gran panpan lèzòm t ap fè yo ap twouble nou. Yo t ap koupe somèy nou. Yo t ap fè nou pa ka dòmi. Men, Bondye gen kontwòl. Li kapab distenge tou di dualisme qui partage le contrôle du monde entre Dieu et une autre puissance. Dualis la di m dakò, wi. Men Bondye, lè l fin fè lemonn, se pa li k ap dirije l, li kite yon lòt bagay pou gouvène tout sa k ap pase nan monn nan. Se pa Bondye k ap gouvène l. Non. Tèks nou li a di Bondye an kontwòl. Bondye gen kontwòl bagay yo. Amèn, wi. Amèn, wi. Bondye gen kontwòl. Bondye, se pa pantan l pantan sou dewoulman istwa dans le monde, non. Bondye pa pantan l pantan, non, l wè sa rive. Bondye pa pantan l pantan l wè ènmi an kanpe devan w, non. Bondye pa sezi l sezi l wè, alelouya, maladi sa vin devan w, non. Bondye te gentan konn sa deja, e sa k fè li gentan rezoud li deja. Amèn, wi, legliz la. Fò w distenge l tou de l'indéterminisme. L'indéterminisme, li menm, li redwi a rien la responsabilité de Dieu. Li di Bondye pa responsab tout sa k ap fèt. Li vire do l, li kite tout bagay. An moun fè sa yo vle. Bondye. Fò w distenge l du hasard. Se pa yon aza k mete m la. Amèn, wi, legliz. Se pa yon aza k mete w chita la. Men dans l'éternité, Bondye te gentan planifye pou w la. Èske w la avè m? Hein? Bondye te gentan planifye pou w la. Hein? Sa vle di ke w distenge l du hasard, men se pa le destin tou k mete w la. Paske fò w ka distenge la providence de Dieu du destin. Èske w la avè m? Fò, tande, tande. Le destin di ke sa k rive a e konsa pou l ta rive. Le destin di sa k rive a e konsa pou l ta rive. Bon, misye te destine konsa. E desten l pou machin te kraze l. E desten l pou l vòlò a. Pa gen efò w ka fè pou pa vòlò, paske ou destine pou vòlò, w ap vòlò. Non, fò w distenge la providence de Dieu du destin. Amèn, wi. Paske plan Bondye gen pou nou se yon pwojè de paix et non de malheur. Bondye gen yon pwojè de paix et non de malheur sou lavi nou. Fò nou kapab distenge l. Sa vle di ke la providence de Dieu, c'est un aspect de la souveraineté de Dieu. Yon Bondye granmoun, li antre lè l vle, kote l vle. Gade, gade, Bondye a si tèlman granmoun. Bondye si tèlman granmoun, li antre an Ejip. Li antre an Ejip. Li defèt lwa ejipsyèn yo. Li antre an Ejip. Li pran esklav, li mete l premye minis. Avèk yon lòt nasyonalite. Amèn, wi, legliz la. Amèn, wi, legliz la. Sa pale de la souveraineté de Dieu. Bondye gen kontwòl. Bondye gen kontwòl Amerika. Bondye gen kontwòl Ayiti. Bondye te gentan konnen an Ayiti t ap gen gang. Li pa pandan sou gang nan, non, menm jan tout moun pandan sou li a, non. Bondye te gentan ap konnen l ap gen gang, wi. E lè gang li genyen an, li gentan fè yon plan. Li fè yon plan pou pitit li yo. Amèn. Li fè yon plan pou pitit li yo. Li di, m gentan konn kote m pral met entèl. M konn kòman m pral pwoteje entèl. M gentan konn kote m pral mete l. Èske legliz la la? Bondye pa pantan devan pwoblèm ou an, devan maladi w la, devan tèt chaje w la. Bondye pa pantan. Tande. Izrayèl an Ejip. Lesenyè gentan di, gade, desandan yo, Jakòb pral fè 430 ans dans l'esclavage égyptien. Gentan di l sa. E yo rive an Ejip, yo kòmanse pase mizè. Ay, ay, ay. Epi lè 430 an ekoule, nan Egzòd chapit 3, li desann nan yon bwison pou l rankontre avèk Moyiz. Pou l di Moyiz, ôte tes souliers de tes pieds, car le lieu sur lequel où tu te tiens est une terre sainte. Il dit, Moyiz, sa ki enteresan, wi. Sa ki enteresan, wi. Se pou la premyè fwa ke Moyiz, li tande vwa. Se pou la premyè fwa ke Moyiz, li tande vwa. Se pou la premyè fwa ke Moyiz fè rankont avèk pèsonaj sa. Moyiz pa konn non pèsonaj la. E poutan pèsonaj la konn non Moyiz. Èske w la avè m? Èske w la avè m? M pa konn si gen moun ki konn chita la. Mwen, m konn chita, Bondye rele m pa non m. Chak moun ki la, non nan men Bondye, Bondye konn ki jan w rele. Se sa k fè l di Moyiz, retire soulye nan pye w. E Moyiz pa konn kiyès k ap pale avè l la. Li di, gade, m tande kri pèp mwen k rive jiska mwen menm. M wè mizè y ap fè l pase ann Ejip. Je suis descendu pour le délivrer. M desann pou m delivre l. E a kiyès m pral delivre l, Moyiz? Se pa ou menm. Ou pral retounen ann Ejip. Menm si w gen dosye krim nan, retounen ann Ejip. Se ou k pral mete l, ou pral parèt devan Farawon pou w mete l deyò. Men byeneme, nou konn istwa mye ke mwen, aprè lè 10 plè. Aprè ke lanyo paskal. Yon anyo pou chak fanmi. Kote chak fanmi ap pran anyo. Paske jou delivrans lan rive. Jou pase mizè a rive. Jou soufrans lan fini. Chak fanmi ap pran ti anyo de lè. Yo pral touye l. Y ap pran san. Yo pase sou lento pòt kay yo. Epi y ap manje vyann nan woti. Yo p ap kraze zo yo. Paske anyo sa a, se yon tip de Kris li ye. Li prefigire Kris kòm lanyo de Dye ki te vin bay vi l sou lakwa pou nou menm. Epi, chak fanmi fè l. Pandan y ap fè l la, Lesenyè di yo, gade, Mete sentiwon nou nan ren nou, tache ren nou, met sandal nou nan pye nou, paske apre evènman sa a, alelouya, m ap retire nou nan sa n ye a, m ap fè nou soti nan sa n ye a. Pèp la tande preskripsyon Moyiz ba li, epi lè yo fin manje, alelouya, lanmò tout kote ann Ejip, sof a Gozen, kote pèp Bondye a ye a, pa gen lanmò a Gozen. Kisa Bondye pa ka fè? Menm si w tande 1000 tonbe agoch ou, 10 000 adwat ou, ou p ap atenn, paske Bondye ba w sekirite. Lanmò gaye tout kote, lanmò ann Ejip, depi kote ki te gen premye ne, premye gason, tout ap rele, rèl tout kote, men lakay pèp Bondye a, pa gen rèl, pa gen rele. Kòman sa k fè sa? Se pa yon aza k fè sa, men se le Dieu souverain. Se Bondye k granmoun nan, se Bondye ki gen kontwòl tout sitiyasyon yo, se li k fè bagay sa. E Bondye k pa ret a moun nan, se li k fè bagay sa. Alelouya. Bondye di yo, mete pèp la deyò. Epi Farawon rele, li di Moyiz, ou mèt pran yo, ale avè yo. Timoun piti, zannimo, kadav. Pèp la nonbre. Li pran wout pou l ale. Farawon di, a, moun sa yo ki te nan peyi a, se yo k reprezante mendèv peyi a. Se yo k reprezante ekonomi peyi a. Malgre m di ale, m p ap kite yo ale vre, paske m gen yon gran ame pou m kouri dèyè yo, pou m fòse yo retounen. Men ale sa, e pa Moyiz ki te vin di l, men se Letènèl ki di ale. E devan Letènèl, pa gen wa de latè k ka kanpe, pa gen lame k ka kanpe, paske Letènèl, yo rele l Letènèl dè zame, Yave Sabaot. Pèp la pran wout, li prale. Farawon pran, hein, pi gwo elit de konba l, li mete yo, hein, sou cha, epi l pral kouri dèyè yon seri ti malere k ap kouri pye atè, k ap mache pye atè, timoun nan men yo, bèt nan men yo. Mach la pa t posib pou yo, li pa t fasil pou yo, pou l gentan pran yo, pou l ale avè l. Epi pandan ke y ap avanse konsa, Letènèl di, e mwen k ap met pèp m andeyò, pa gen nèg ki gen dwa sou yo. Alelouya. Gade, moun ki nan Bondye, dyab pa gen dwa sou ou. Moun ki gen nan Bondye, moun pa gen dwa sou ou. Paske sa Bondye fè sou lavi w la, e li k ap pase. Sa Bondye di sou lavi w la, se li k ap pase. Menm si w tande yo di ya wè w, y ap wè w vre, wi. Y ap wè w ap mennen nan Bondye. Y ap wè w ap mennen nan Bondye. Epi pèp la ap mache, pandan pèp la ap mache, Farawon dèyè avèk cha l, kroup, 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 kroup. Lè Bondye wè Farawon prèske rive devan pèp la pou l pran l, Bondye rache wou cha yo. Bondye an pàn Farawon. Farawon gen pwoblèm, wou cha yo, yon cha k soti nan yon peyi konsa, se yon bagay ki byen fèt. Hein? Yon peyi konsa ki gen yon grand ame, sa se yon bagay ki byen fèt, yon grand pwisans dalò pou gen cha ki prale devan moun, e pa misil yo tire sou cha yo ki an fè wou yo rache. Bondye depatcha ènmi an. Li depatcha Ejipsyen yo. Li rache wou yo. Pandan y ap pran tan pou yo ranje wou, pou yo ranje cha, pèp la ap avanse. Èske w la avè m? Ou menm ki chita aswè a, ènmi k dèyè w la, Bondye depatcha l deja. Pandan l panse l pral pran w, w ap avanse. W ap avanse. Èske w kwè sa, hein? Pandan w panse yo pral met men sou ou, w ap avanse, paske Bondye an pàn yo. Leve men w anlè, di, Seyè, ke ènmi m yo an pàn. M konnen w konn an pàn yo deja. M konnen w konn an pàn yo deja. Men aswè a, m santi m gen anpil ènmi ki lage dèyè m. Ba yo travay pou yo fè. An pàn yo! An pàn yo! ale. Bondye an pàn Farawon a tout ame a, y ap ranje, lè w fin ranje ou, y ap avanse, pèp Izrayèl menm ap avanse, pèp Izrayèl gentan rive devan lamè wouj, yo pa konn si pou yo monte, si pou yo desann, Farawon dèyè ap vini, lamè a senbolize obstak, yo pa konn sa pou yo fè, men Moyiz pa t rele lwa, Moyiz pa t rele tonton, Moyiz pa t rele papa, Moyiz pa t rele frè, Moyiz rele Letènèl, li di Letènèl, men devan sitiyasyon m ye a, kisa w ap di nan sa? Letènèl di Moyiz, kisa k nan men w? Moyiz reponn, en baton. Epi Letènèl di Moyiz, gade, pran baton an, lonje l sou lanmè a. Amèn wi legliz la, lan tan difisil sa, fòk Bondye gen dèzòm de Dye avèk la pawòl de Dye ki gen revelasyon pou bay pèp la direksyon kote pou yo fè, pou fè wout devan pèp la, pou wè kote pou yo pase. Moyiz te gen revelasyon an nan men l. Bondye di, lonje baton an sou lanmè a. Moyiz lonje l sou lanmè a, lanmè a fann. Lanmè a fann. Bay bò kote w la, la men di l sa. Lanmè k kanpe devan w la. L ap fann o non de Jezi. M deklare se pou l fann o non de Jezi. Di sa, kanta pou pase, w ap pase kanmenm. Kanta pou pase, w ap pase kanmenm. Kanta pou reyisi, w ap reyisi kanmenm. Kanta pou pwogrese, w ap pwogrese kanmenm. O non de Jezi de Nazarèt. Bondye ka fè sa. Li te fè l. Li te fè l deja, li ka fè l ankò. Amèn, wi. Li te fè l deja, li ka fè l ankò. Yes. Epi, yo lonje, pèp Izrayèl kòmanse pran lanmè, pran a pye sèk, l ap travèse lanmè a, l ap travèse lanmè a, travèse. Lè Farawon vin parèt, li kòmanse ap travèse, Pase l wè wout la ouvè, l konn se pou li. Gen de wout li ouvè l pa pou ènmi an. Gen de wout Bondye ouvè, ènmi an pa ka met pye ladan l. Gen de wout Bondye, ayayay. Gen de wout Bondye ouvè, dyab la pa ka vin ladan l. Advèsè a pa ka vin ladan l. Moun k ap dejwe w la pa ka vin ladan l. Li pa ka mache ladan l. Pase Bondye fè wout la, e pou ou l fè l. Bondye fè wout la, e pou ou l fè l. Li pa fè l pou advèsè a. Li pa fè l pou ènmi an. Li pa fè l pou moun k ap twouble w la. Li pa fè l pou pwoblèm nan. Pèp Izrayèl gentan de l'autre côté de la mer. Farawon menm ap avanse. Epi lè Moyiz fin travèse, Letènèl di Moyiz, ou wè, Ejipsyen sa yo, ou wè dèyè w la, gon lè w ap chache yo, ou p ap janm wè yo ankò. Ou wè pawòl sa yo ki nan zòrèy ou a, k ap fè w fou a, gon lè w ap chache yo, ou p ap janm wè yo ankò. Ayayay, ayayay, ou te, gade, gade, ou wè pwoblèm sa w ladan l lan, ou va chache l yon lè, ou p ap janm wè l ankò. Ejipsyen sa yo wè dèyè w la, yon lè w ta mande pou yo, y ap di w yo absan. Yon lè w ta mande yo pou yo, y ap di yo pa la ankò, yo pa egziste ankò. Letènèl di Moyiz retounen lonje baton an sou lanmè a. Moyiz retounen lonje baton an, lanmè a refème sou yo. Epi, tèks yo pral ekri a, il a précipité Pharaon et son armée dans la mer Rouge. Pou kiyès li fè l? Li fè l pou pèp li. Èske w la avè m? Konbyen moun ki konnen yo se pèp Bondye la? Konbyen moun ki konnen yo se pèp Bondye la? Bondye gen yon bagay l ap fè pou ou. E lè ènmi an pa ka antre ladan l. Se pou malè ènmi an si l ta antre ladan l. Se pou malè ènmi an si l ta foure bouch ladan l. Paske l p ap gen aksè pou l foure bouch ladan l. Paske jou delivrans ou an rive. E piske jou delivrans ou an rive, dyab rasyal, familyal, bitasyon, lèzotorite, tout moun k ap pale, tout moun k ap di sa yo vle, yo pa ka antre nan pwogram sa. Pwogram sa e Bondye k fè l pou ou. Ayayay. Pwogram sa, Nan pwogram sekirite w ye a, nan pwogram konfyans ou ye a, nan pwogram lapè w fè a, se pa Bondye, se pa lòm ki fè l, men se Bondye ki mete w anndan pwogram sa. E piske se Bondye ki mete w anndan pwogram sa, kè w pa ka kase ankò. Ou pa gen pou pè, ou pa gen pou plenyen, ou pa ka gen pou pa ka dòmi, ou pa ka gen pou pa ka manje. Fò w alèz. Paske Bondye gen kontwòl sitiyasyon an. Bondye se li ki ka fè l. Li te fè l deja, l ap refè l ankò. Ann nou di alelouya. Alelouya. Bondye konn fè pwovizyon, l ap fè pwovizyon pou ou. Bondye te konn geri, Bondye sa ka geri w, fò w kwè sa. Ayayay. Bondye te konn resisite mò, li ka resisite w nan sa w ye a. Bondye ka retire demon sa k dèyè w la. Ou pa ka kretyen, toutan w ap dòmi ou wè e nan simetyè w ye. Se yon lespri lanmò k dèyè w. Alelouya. Se pou Bondye bay lanmò a wòl li. Se pou Bondye mete lanmò a nan plas li. Paske Jezi Kris di, je tiens les clés de la mort et du séjour des morts. Lanmò pa pou ou, tande. Lanmò pa pou ou, tande. Menm jan otè a ekri kantik la, li di, je ne mourrai point, je vivrai, mais je raconterai les œuvres de l'Éternel. Ay, ay, ay. E Bondye ka fè l. E Bondye ka fè l, wi. Bondye ka fè l lè w sou volan ou pa fè aksidan. Bondye ka fè l. Lè w wè yo fè espedisyon, l pa rive w. E Bondye k defèt yo. Bondye kase banza yo. C'est lui qui a fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre. Il a brisé, il a rompu la lance, il a consumé, aïe, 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 les chars de guerre. Arrêtez, sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. L'Éternel des armées. Kiyès ki avè w? L'Éternel. Kiyès ki avè nou? L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Ke Bondye nan gras li kapab ede w pandan semèn sa, pou konnen ke li se Bondye pa w, pou konnen ke li se sovè w, pou konnen ke li se patwon w, pou konnen ke li se bèje w, pou konnen ke li se pwoteksyon w, pou konnen ke li se tout pou ou, li se refij ou, li se fòterès ou, li se kote pou kache. Menm kan w wè bagay yo nwa, avèk Bondye, Bondye pral chanje koulè a pou ou. Bondye pral fè w wè klè. Èske legliz la la avè m? Bondye ap fè w wè klè. Menm kan w wè tout est noir, Bondye, tout est ténébreux, Bondye ap klere chemen w. Paske il est la lumière. Ou marye, ou pa ko ka fè pitit la. Bondye ka ba ou l. Bondye ka fè l. Bondye ka fè l. Bondye ka retire w nan sa w ye a. Jis kote w soti Ayiti pou rive jis la, pou dyab rasyal lage dèyè w toujou, Bondye ka delivre w la. Èske w la avè m? Bondye ka fè l. Bondye ka fè l o non de Jezi. Li ka retire w nan sa w ye a. Fò w resevwa l. Se pou w resevwa l o non de Jezi. Bondye ka retire. Amèn, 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 amèn. Amèn, amèn, amèn. Paske, gade, ou wè nan sa w ye a, dènye mo a e nan men Bondye li ye. Dènye mo a nan men Bondye. Dènye mo a, li nan men Bondye. Alelouya. Dènye mo a, li nan men Bondye. Dènye mo a, li nan men Bondye. Tout moun mèt pale, yo mèt di sa yo vle. Dènye mo a, li nan men. Dènye mo a, li nan men Bondye. Dènye mo a, li nan men Bondye. Tout moun mèt pale, yo mèt di sa yo vle. Dènye mo a, li nan men Bondye. Ay, ay, ay! Rezilta m, li nan men Bondye. Rezilta, li nan men Bondye. Tout moun mèt pale, Ah! Gerizon, li nan men Bondye. Gerizon, li nan men Bondye. Tout moun mèt pale, yo mèt di sa yo vle. Gerizon, li nan men Bondye. Ay! Dosye m nan, li nan men Bondye. Dosye m nan, li nan men Bondye. Tout moun mèt pale, yo mèt di sa yo vle. Dosye a. Ay! Delivrans lan, li nan men Bondye. Delivrans lan. Tout moun mèt pale, yo mèt di sa yo vle. Tout moun mèt pale, yo mèt di sa yo vle. Rezilta, li nan men. Tout moun mèt pale, yo mèt di sa yo vle. Rezilta. Ay, ay, ay. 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 Oh, tout moun mèt pale, yo mèt di sa yo vle. Dènye mo a. Hey. Dènye mo a, dènye mo a, li nan men Bondye. Tout moun mèt pale, yo mèt di sa yo vle. Li nan men Bondye. Gerizon, gerizon, li nan men Bondye. Tout moun mèt pale, yo mèt di sa yo vle. Rezilta, li nan men Bondye. Rezilta, li nan men Bondye. Tout moun mèt pale, yo mèt di sa yo vle. Rezilta, li nan men Bondye. Solisyon an, li nan men Bondye. Solisyon an, li nan men Bondye. Tout moun mèt pale, yo mèt di sa yo vle. Bondye ka fè sa ki enposib la reyalize nan lavi pa m. Ou mèt fè l konfyans, l ap ba w temwanyaj la. Ou mèt fè l konfyans paske li se bon. Bondye, Bondye ka fè sa ki enposib la reyalize nan lavi pa w, frè m. Ou pa bezwen pè, l ap ba w temwanyaj la. Ou mèt fè l konfyans paske li se Bondye fidèl. Woy, Bondye ka fè sa ki enposib la reyalize nan lavi pa w, frè m. Ou pa bezwen pè, l ap ba w temwanyaj la. Ou mèt fè l konfyans paske se yon Bondye fidèl. Bondye ka fè sa ki enposib la reyalize nan. jwenn mo pou m eksprime. Alelouya, m p ap sispann priye. Lè m gad gwosè Bondye mwen an, se pou m temwaye, pou m etone, pou m pa jwenn mo pou m eksprime. Alelouya, m p ap sispann kriye. Lè m gad gwosè Bondye mwen an, se pou m temwaye, pou m etone, pou m pa jwenn mo pou m eksprime. Alelouya, m p ap sispann kriye. Lè m gad gwosè Bondye mwen an, se pou m temwaye, pou m etone, pou m pa jwenn mo pou m eksprime. Alelouya. M p ap sispann kriye, lè m gad gwosè Bondye mwen. Se pou m temwaye, pou m etone, pou m pa jwenn mo pou m eksprime. Alelouya, m p ap sispann kriye, lè m gad gwosè Bondye mwen. Se pou m temwaye, pou m etone, pou m pa jwenn mo pou m eksprime. Alelouya, m p ap sispann kriye, lè m gad gwosè Bondye mwen. Se pou m temwaye, pou m etone, pou m pa jwenn mo pou m eksprime. Alelouya, m p ap sispann kriye, lè m gad gwosè. Konbyen moun ki wè gwosè Bondye a? Konbyen moun ki reyalize? Se pou m temwaye, pou m etone, pou m pa jwenn mo pou m eksprime. Alelouya, m p ap sispann kriye, lè m gad gwosè Bondye mwen an. Se pou m temwaye, pou m etone, pou m pa jwenn mo pou m eksprime. Alelouya, m p ap sispann kriye, lè m gad gwosè Bondye mwen. Alelouya, alelouya, m p ap sispann kriye, lè m gad gwosè Bondye mwen. Ale, alelouya, m p ap sispann kriye, lè m gad gwosè, lè m gad gwosè Bondye mwen. Alelouya, alelouya, m p ap sispann kriye, lè m gad gwosè Bondye mwen. Alelouya, m p ap sispann kriye, lè m gad gwosè Bondye mwen. Leve men w anlè. Alelouya. M ap sispann kriye. Lè m gad gwosè Bondye mwen an. Leve men w anlè. Alelouya. M ban m di w sa. Ou menm ki gon dlo nan je w, Bondye vle seche dlo a pou ou. Ou menm ki santi w manke fòs, ou manke kouraj. M ta renmen priye avè w aswè a, ou menm ki manke fòs, avanse. Ou mèt avanse devan. Nou pral fè yon priyè pou ou aswè a. Yes. M ap sispann kriye lè m gad gwosè Bondye mwen an. Alelouya. M ap sispann kriye lè m gad gwosè Bondye mwen. Alelouya. M ap sispann kriye lè m gad gwosè Bondye mwen an. Alelouya. M ap sispann kriye lè m gad gwosè Bondye mwen an. Yes, Pastè Enso, nou pral priye. Nou pral priye, nou pral priye, Pastè Enso. Yes. Yes, nou pral priye. Nou pral priye. Se pou non ou glorifye nan syèl la ak tout kote. Sou montay yo, nan legliz la, ke non ou leve byen wo. Se pou non ou glorifye nan syèl la ak tout kote. Sou montay yo, nan legliz la, ke non ou leve byen wo. Leve byen wo. Leve byen wo. Ke non ou leve byen wo. Leve byen wo. Leve byen wo. Ke non ou leve byen wo. Leve byen wo. Leve byen wo. Leve byen wo. Ke non ou leve byen wo. Leve byen wo. Leve byen wo. Ke non ou leve byen wo. Fèmen je w kote w ye a. Leve byen wo. Leve byen wo. Ke non ou leve byen wo. Leve byen wo. Leve byen wo. Ke non ou. Aswè a kwè Bondye pou yon mirak, hein. Kwè Bondye pou yon mirak aswè a. Leve byen wo. Leve byen wo. Ke non ou, Jezi, leve byen wo. Leve.